mwen arete. Kote misye vrèman? Kote misye vrèman? Nouvèl Pam TV, Nouvèl Pam TV nou pote pou nou bon jan enfòmasyon politik nan peyi Dayiti. Nou pa fè difamasyon, nou pa voye monte e nou pa bay sa nou pa vle yo bay. M ap salye chak grenn moun sou chanèl sa ki se chanèl Nouvèl Pam TV. E sanble sa DG lapolis sa te di a genlè se verite. Genlè yo kòmanse met pye yo atè. Minnesota pran wout la pou l kòmanse ap fè verifikasyon pou kont ensekirite nan peyi. Kote n ap gade la, li nan zòn Kafou Fèy k ap fè tchèkin nan machin yo. Èske se sèlman se zòn sa yo ki bezwen ensekirite? Èske se pou kèlke jou oubyen se pou tout tan nou la? A chak fwa ke m ap gade jan de aksyon sa yo, franchman, sa ban m anvi ri. Se pou sèt rezon w wè imaj sa m mete ladan. Èske sa se solisyon an? Peyi Dayiti tounen Hollywood. Tout fim fèt ladan. Men pa janm gen yon bon rezilta ki poze. N ap viv nan yon peyi, nou pa konn si pou n monte, nou pa konn si pou n desann. E dirijan yo menm, kòmsi yo pran moun ki pa gen konesans, kòmsi se yon pakèt moun ke nou pa gen bon nanm sou nou. Bon, sa se yon gouvènman pleziyis, jan nou kab di a. La n ap gade la, se sou wout Kafou Fèy la. Minnesota ap fè tchèkin. Ann kontinye swiv ansanm avèk nou aktyalite sa. pase la, lapolis arete m pou pyès. Men, se vre ke m pa gen pyès sou mwen. Yo di konsa ke m se yon evade prizon, m pa evade prizon, ke m lage legalman nan prizon. M lage vandredi 26 avril. M ta renmen yo retifye sa pou mwen silvouplè. Se sa m t ap di. Ke m pa ilegal. Kot pyès ou? Kot pyès ou? Mwen voye yon moun al dèyè l pou mwen, yo poko ka vini paske mwen abite anlè mòn nan. Depi konbyen tan? Plèsil. Depi konbyen tan? Moun nan anlè mòn nan li abite, kòmandan. Lè w te pran prizon, pou kisa w te pran prizon? Pou pyès ankò yo te arete m. Pyès ankò. Konbyen tan w te pran nan prizon? Papa cheri, moun mwen pa t konn kote m te ye. Yo arete m dimanch 9 me 2010. M pa janm pase tribinal menm yon jou. Yon fi mwen kwaze sou entènèt, men non l. Li rele Sherline Vendredi. E li k lage m. Komisè ki lage m nan rele Paul Léonce Villa. Kòman w rele? Désir John Marc. Kot pyès ou? Kot Voye dèyè l pou mwen la papa cheri. Moun yo rete anlè mòn nan. Pase anlè mòn nan yon ti jan lwen m pa konn si y ap gen tan vini. Ou pa ka rete w gen pyès menm. Epi w ap mache san pyès ou ye a. Cheri, ba yo tonbe. Ou pa t konnen ou pa sipoze mache san pyès? Ou te bliye? Pyès kòmandan. Li pa gen pyès. Sa vini san yo. Li arete la san pyès. Wi, li pran prizon pou san pyès. Li arete pou san pyès? Wi, li fè nenpòt ki pase nan prizon. Se san pyès? A, pa fè sa. Kounye a men. Kote komisè a? Li arete misye. Li arete misye. Kote misye vrèman? Mande misye vrèman pou kisa l arete. Pa bon rezon. Si m pa bay manti, n ap lage w. Kòmandan, m pa wè pou kisa m pral kache kòmsi laverite ou manti ou pa. Kote w t ap sòti la? Kote w t ap sòti la? Tijo. Pou kiyès ou pa janm mache ak pyès? Wi, anlè Site Jòj. Kòmandan, kòman m te ka di sa? Se lè w sibi yon echèk, ou pral wè kote neglijan ap pote w. E pa anyen ankò. Pou ki rezon ou pa mache ak, ou pa janm mache ak chèk sou pyès sou ou? Sa deja yo jounalis. Sa vle di ke Tèdi mennen w yon pakèt kote. Wi, Tèdi kòmsi kounya la jodi a la fè m fè yon pakèt piblik. A di menm manman m kounya la pral wè m, l ap di li te toujou ap pale m. Wi, m dakò avèk sa. Sa pa ka arete yon nèg pou 100 pyès. M dakò avèk sa, m dakò avèk sa. Donk ou pran prizon pou sa deja? Wi, men fè l wi. Paske ou konnen nouvo sa nou fè a la. Nou pa bay okenn resi. Paske mwen voye dèyè Non. Non.